Fin pise w ap degoute. Bonswa wi Celimène. Anmwey, madan Jak w ap vin bat mwen la. Ah pitit, de granmoun nou ye nou pa ka nan zen pitit. On bagay fin pase ant mwen menm ansanm avèk ou l fini. Vann mwen on ti mamit diri pita m a peye w. M pa gen diri, m pa gen. Oh, ak gen w pa gen an. Bon antoulèka ou pa pran nouvèl Nadèj? Sa Nadèj gen? Veye zo w avèk Nadèj Celimène. Veye zo w ankò. Paske Nadèj ap mache di moun lajan w fin pase nan okipe ti blòdè pou yo kapab ba w ti alsis la. M pa menm vle pale fò pou. Okipe ti blòdè? Mezanmi! Talè a Nadèj sot vini li sot pran 52 dola komès kredi nan men m wi. L ap plenyen l di mari l. Humm Nadège kap mal epi Nadège di konsa men sak fèm pi mal la ou lotrejou se ou ki te relel poul ka vin baw piki bokit pou ka gen bèl fòm. Oh Nadège kap mache di sa sou mwen. Mwen di mwen menm janm te konn Celimène, Celimène se moun ki gen bèl fòm depi lontan epa Nadège vye fanm mòn ki pou ta vin moutrem Celimène. Mezanmi piki bokit ou te konnen m madan Jak. Antoulèka pitit m esplike w pawòl la pa mache di moun se mwen ki te di w. Paske mwen menm m pa vle moun mete m nan yo gis te di vene mari, mari Lwiz akouche l fè yon ti ba savon. Non m pap di bagay konsa w konnen m pa gen lang mwen menm Celimène m pap fè bagay konsa. M pa jwe devan kalòt mwen menm. Depi yon moun di m e mwen ki te di m ap fout yo 3 kalòt. Antoulèka men diri a vin pran ti diri a cheri. W ap ban m ti diri a men.